Se sa. Sa ou pa janm nan briganday non. Kounye a sa yo dwe gen la. Kote yo dwe ye la? Pase la. Epi ou vide dlo nan li. Kounye a la, w ap vin pale. Sa w pa banm kenbe pou w la? Kay granmoun nan w ap tounen. Kay granmoun nan w ap tounen. Cheri, pa fache non. Se pa fòt mwen. M te mete pi fò nan graten an. Pa fache kisa? Lè w pran tout sa w vide dlo nan li. Hein, e prèske on gode edmi wi k pase nan graten an anba dlo la. Vwazen, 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 enposib monchè. Oh! M jis lakay la la m tande vwa w byen fò, ou k ap kriye pou manje, ou vle bat fi a pou manje, hein? Tout jounen w nan diskisyon pou manje, pou manje, kounye a ou vle bat fi a pou ti moso graten, hein? Sa e pa bay gason ba koul ou sa ye? Fè yo pale gason mal? Franchman, lè w wè m vin la, vwazen, si w pa bon patnè m, m leve men sou ou wi. Paske mwen m pa ka dakò jan de deriv sa yo deranje m. Di m non vwazen, misye gentan ba w kou? Talè vwazen, Ki bò w soti w antre la? Kòman ki bò m soti a? M tande misye vle bat ou pou manje, m vin konnen de ki prevye, de ki mannigans pou misye ap bat ou pou manje a, pou m konnen kisa m, kòman m ap pase ak misye. Paske m pa ka kite misye ap bat ou pou manje. Se pa posib. Wi, mari m ap, li vle bat mwen pou manje. E kounye a la di m nan ki bò sa gade w? Tande! Sa vle di, se pou n konsa menm, nou foure de pye devan nou nan relasyon moun? Non, mwen m panse se yon byen m ta fè paske m konnen lalwa entèdi moun bat moun pou manje. En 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 en. Sa se yon bagay trè mal w ap fè paske ou pa ka azade w pou w ap antre nan relasyon moun konsa. Se mari m li ye. Se nòmal si santi m vide dlo nan graten an, li pa satisfè pou li bat mwen pou manje. Dayè mwen pa gen pwoblèm ansanm avèk sa. Si mari m pa ka di. Tande misye di li ta vin bat mwen, kòman? Bon, m pa vin bat li. Nou ta fè kò sou ou la. Ou pa ka di non. E konsa w antre nan relasyon moun? Mwen, anvan kilè, depi moun nan ap diskite afè yo, nou toujou pran pòz avoka, vin jije, di ou pa sipoze fè sesi, ou pa sipoze fè sela. Non, ta sanble se mwen avèk misye ki nan relasyon ak ou. Gon bagay konsa. Bon, nou bon nan jije konsa, nou toujou ta defann moun konsa. Ayiti prèske pere la, pèp mouri la, nou pral defann Ayiti. Gade men mesye, vwazen. Pa janm pèmèt ou yon bagay konsa ankò tande. Pa azade w pou w antre nan relasyon m konsa ankò tande. Mari m ap bat mwen, kite l bat mwen. Cheri, men madanm ou. Bat mwen pou manje. Kòman w fè vide dlo nan graten an? Anmwey, vwazinaj pote m sekou! Men mari m ap bat mwen pou manje! Baba! Mwen pou di bagay, apati jodi a pa janm oze w fè m bagay konsa ankò. Pa pèmèt ou tande, fè kwa sou bouch w. Oh. Cheri, ale pou manje. Ou kote w sou.